Kisa li kapab fè nan lavi nou, paske Bondye se li menm ki ka fè tout bagay. Sa ki pase Bondye a. Ou konnen Bondye a se li ki se top. Se li menm ki se number one. So, an de mo, avèk Dye, ou kapab fè tout bagay. Kon pawòl la di, avèk Dye, nous ferons des exploits et il écrasera nos ennemis. So, si ou gen Bondye, ou gen tout bagay. Ou gen moun ki mete konfyans nan Bondye pou desi. Ni poko gen moun k ap chèche Senyè sa a ki pou pèdi batay la. Paske pawòl Bondye a, se li ki fò, se li ki se tout bagay. So, nou pral li Sòm 127. Paske a chak fwa ou bezwen viktwa, ou bezwen ke Bondye fè yon bagay pou ou, ou fèt pou louwe l, ba li glwa, li sòm yo, chante l, priye l. Paske se li ki sèlman ki ka fè tout bagay pou nou. Nou pral li Sòm 127, se yon sòm de David. E jis kounye a, jiska prezan, se sòm anpil pouvwa. Lòske ou santi ou santi w fèb, pa konn sa pou fè. Lòske ou santi w ap dekouraje sou wout ou, and you don't know what to do, just rele Bondye. L'Éternel est ma lumière et mon salut. Qui aurais-je crainte? L'Éternel est le soutien de ma vie. De qui aurais-je peur? Quand les méchants s'avancent contre moi pour dévorer ma chair, ce sont mes persécuteurs et mes ennemis qui chancellent et tombent. Of course, yes. Si une armée se campait contre moi, mon cœur n'aurait aucune crainte. Si une guerre s'élève contre moi, je serai malgré cela plein de confiance. L ap di, e n ap pran sa a nou menm. Je demande à l'Éternel une chose que je désire ardemment. Je voudrais habiter toute ma vie dans la maison de l'Éternel pour contempler la magnificence de l'Éternel et pour admirer son temple. Il me protégera dans son tabernacle au jour du malheur. Il me cachera sous l'abri de sa tente. Il m'élèvera sur un rocher. Et déjà, ma tête s'élève sur mes ennemis alentour. J'offrirai des sacrifices dans sa tente. Au son de la trompette, je chanterai, je célébrerai l'Éternel. Éternel, écoute ma voix, je t'invoque. Aie pitié de moi, exauce-moi. Cœur dit de ta part, cherchez ma face. Cherche ta face, ô Éternel. Ne cache point ta face. Ne repousse pas avec colère ton serviteur. Mon secours, ne me laisse pas. Ne m'abandonne pas, Dieu de mon salut. Ah, mon père, ma mère m'abandonnent, mais l'Éternel me recueillera. Éternel, enseigne-moi ta voie. Conduis-moi dans le sentier de la droiture à cause de mes ennemis. Ne me livre pas au plaisir de mes adversaires. S'élèvent contre moi de faux témoins, des gens qui n'inspirent que la violence. Oh, je n'étais pas sûr de voir la bonté de l'Éternel sur la terre des vivants. Espère en l'Éternel. Fortifie-toi et que ton cœur s'affirmisse. Espère en l'Éternel. Amen. Anytime you feel uncomfortable, ou pa konn sa pou fè, espère en l'Éternel. Ou pa wè kote pou bay, espère en l'Éternel. Ou pa wè sa pou fè, espère en l'Éternel. Se Letènèl ki ka chanje tout bagay yo. Sa David di, Oh, si je n'étais pas sûr de voir la bonté de l'Éternel sur la terre. Espère en l'Éternel. Fortifie-toi et que ton cœur s'affermisse. Espère en l'Éternel. Konn sa pou fè. Kè w afebli. Ou santi w ap desi. Ou santi w pa konn kote pou w al fè. Ale. Espère en l'Éternel. Fòtifye w toujou nan Bondye. Ah, se Bondye sèlman ki ka fè tout bagay. Espère en l'Éternel. L'Éternel est ma lumière et mon salut. De qui aurais-je crainte? Bondye avè w, pa gen anyen pou pè, pa gen anyen pou krent, pa gen anyen pou bay tèt ou pwoblèm, paske li an kontwòl. L'Éternel est le soutien de ma vie. De qui aurais-je peur? Pa gen anyen pou pè. Bagay yo kapab parèt nwa pou ou, men pa gen anyen pou pè. Paske si Letènèl nan bak ou, pa gen anyen pou pè. Dieu est fort, il est redoutable. Pawòl la di, e David kontinye pou l di, Quand des méchants s'avancent contre moi pour dévorer ma chair. Honteux, hein? C'est ses persécuteurs, les ennemis qui chancellent tombent. So, therefore, non Bondye, ou pa bezwen bay tèt ou pwoblèm. Kèlkeswa moun ki vle wonde bò kote ou, se yo k ap tonbe, se yo k ap chansele, se yo k ap tonbe, se yo k ap pèdi batay la. Li di, devan, si une armée se campait contre moi, mon cœur n'aurait aucune crainte. Kapab gen lemonn kont ou. Staff, yon baz kapab kont ou. Avèk Dye, si Dye pou ou, pa gen pou krent. Jezi di a, si Bondye avè w, fè tèt ou. Pa di sa pou bay tèt ou pwoblèm, pou pè. Paske just konnen, God in control. L avè w. Si une guerre s'élève contre moi, je serai malgré cela plein de confiance. Yon moun ki vle leve kont ou, ki konfyans. Just mete konfyans ou still nan Bondye. Mete konfyans ou, va jwenn avèk lavi. Je demande, c'est une chose que je désire ardemment. Se sa dwe dezi kè w. Sa ki ta dwe volonte kè w, dezi kè w. Que je voudrais habiter toute ma vie dans la maison de l'Éternel. Dezi kè w se pou ta rete nan mezon Letènèl toutan. Gade ni agoch ni adwat. Fikse zye w sou Bondye. Rete. E se sa ta dwe dezi kè w. Ou menm k ap sèvi Bondye, rete lakay li, paske se li menm ki kapab fè tout bagay yo. Je voudrais habiter toute ma vie dans la maison de l'Éternel pour contempler la magnificence de l'Éternel. Il a fait de grandes choses. Il a fait de grandes choses. Et pour admirer son temple. Rete nan tanp Bondye, rete nan prezans Bondye, rete avèk Bondye, se sa ki ta dwe dezi nou chak. Paske se li k ap fè tout bagay depi tout. Car il me protégera dans son tabernacle. Anba tabènak Bondye a, lè w anba kacho Bondye a, lè w nan sèk Bondye a, ou pwoteje. Lè w avèk Bondye, pwoteje. Se sa David rekonèt. Jour du malheur, lè malè ap vini, si w kache, amèn, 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 si w rete anndan kacho a, ou pwoteje, anviwone viktwa, paske w anndan sèk la, ou anndan tabènak la, ou anndan sen tanp la. Moun ki anndan sen tanp la, moun ki anndan tabènak la, moun ki kache, lè jou malè yo vini, y ap rete outside, y ap beke, se konkou yon boutèy ki gen mayi anndan l, epi poul yo ap chache beke anwonn. E se tèt, se bèk dan yo k ap kase, paske ou anndan tabènak la, yo pa ka jwenn ou. Wi, anba zèl Senyè a. Pawòl sa, sa, se gran choz sa. Me cachera sous l'abri de sa tente. Tant la se yon abri, se yon apui, se yon sekou, se yon se pa egzanp, se yon parapli, ou anndan parapli a, ou kouvri, ou beni, ou kache la. Sa, il m'élèvera sur un rocher. Mete wo. Déjà ma tête s'élève sur mes ennemis qui m'entourent. Di ou sipase sou tèt ènmi an. Ou monte sou tèt ènmi an. Ou pase ènmi an konsa, epi ou sote sou tèt li. Sa e, moun ki nan Bondye a, just keep go, jump tèt ènmi an. Sa gwo pawòl sa, hein. E apre sa, déjà ma tête s'élève sur mes ennemis qui m'entourent. E apre sa, j'offrirai des sacrifices. Sa tente, au son de la trompette Et je chanterai et célébrerai. Ou vin pran viktwa sou tèt vakabon yo. Ou vin pran viktwa sou tèt mechan yo. Ou vin pran viktwa sou tèt dyab. Epi kounye a w ap selebre. W ap louwe. Se sa, moun ki nan Bondye a, li pran viktwa. Epi l ap louwe, l ap selebre avèk Dye. Amèn, amèn, amèn. Nous ferons des exploits. Epi nou selebre. Kèlkeswa ènmi ki kanpe kont ou aprèmidi a, kèlkeswa ènmi ki kanpe kont ou maten an, kèlkeswa ènmi ki kanpe kont ou a midi a, selebre, pote viktwa. Paske moun ki nan Bondye pa janm desi. Moun ki nan Bondye pa janm pèdi batay la. Paske viktwa a se pou li. Aswè a, maten an, nan kèlkeswa lè ou ye nan moman an, sa k ap fatige w la, sa k ap ba w pwoblèm nan, sa ou pa konn sa pou fè a, God is in control. Ou pa bezwen ba tèt ou pwoblèm. Li di lasire l avè w. W ap travay, God avèk ou. Ou malad, God avèk ou. Ou pa konn sa pou fè, Jezi avèk ou. Si Bondye avèk ou, anyen pa ka leve kont ou. Menm lòske li ta parèt kòmsi se yon bagay ki parèt li kont ou, viktwa a la fin est à toi. Fè l konfyans. Dieu a tout. Aswè a, maten an, bagay m ap di w, gen de pawòl gen nan Sòm nan. David mande Bondye, ne me cache point ta face. Ve pa w, ve priyè ta dwe, se pou mande Bondye chak jou, piga l kache fas li pou ou. Pa kache. Le jou Bondye kache fas li pou ou, fò w koule ama. So, ve priyè w, mande Bondye, ne cache pas. Cache point face. Pa non, pa non, se point. Cache point ta face. Depi Bondye pa janm kache fas li pou ou. O pitit gason m, fi m, viktwa, w ap mache de viktwa an viktwa. Paske Bondye pa janm kache fas li. Li di Bondye, li di Bondye, ne repousse pas. Kòlè, pa kite kòlè Bondye aji, paske kòlè Bondye di. Pa bliye pawòl Bondye a di, Dieu est lent à la colère. Li pran anpil tan pou Bondye kòlè. Men lòske l fè kòlè l ap di. Mande Bondye pa repouse w avèk kòlè l, paske sa ap di pou ou. Se venkè. Tu es mon secours, paske se li ki sekou ou. Ne me laisse pas, pa kite Bondye kite w. Ne m'abandonne pas, Dieu de mon salut. Se venkè. Mande Bondye, piga l abandone w, piga l kite w. Se plis ve pa w. Amèn, amèn, amèn. Kache nan woche a. Kache nan Bondye a. Paske moun ki nan Bondye poko janm desi. Moun k ap chèche Bondye poko janm pèdi batay la. Sa yo ki mete konfyans nan Senyè a jwenn avèk delivrans. Kèlkeswa w te malad, kèlkeswa w kote w ye, swa w nan lopital, swa w kouche lopital, swa w kouche lakay ou, kèlkeswa kote w ye, pa geri tèt ou. Sèlman w kwè, epi men w, ou pa bezwen moun, jis men w poze l kote w malad la. Seigneur, sur ta parole, je suis guéri. Et il a le pouvoir de te guérir. Il peut tout faire. God can do everything. Dieu est fort, il est puissant, il est capable. Konfyans. Kapab. Fè kout priyè sa pou ou. Senp. Short priyè. Fè yon pakèt bagay. Ou pa bezwen fè anpil priyè. Just fwa w, just konpòtman w, just believe. Pou di se li geri w, epi li geri w. Ebyen Senyè aswè a, a midi sa, nan moman sa, aprè midi sa, a midi sa, maten sa, mwen di w kèlkeswa moun ki lopital, kèlkeswa moun ki kouche lopital, kèlkeswa moun ki aktyèlman ki lakay yo, ki gen yon bagay k ap fatige yo, I'm asking you right now, let's go touch him. Pou l geri, kwè geri, paske Bondye a voye li toupatou. Epi moun ki nan pwoblèm, ki p ap travay, moun ki pa konn sa pou yo fè, ki santi yo fatige, go touch them pou yon mirak pou yo delivre. Fè sèt priyè e si w kwè konsa, li delivre w. Ke Bondye beni w, gade w. See you. Subscribe anba videyo, like, share, and then anytime nou gen yon bagay konsa, w ap resevwa priyè nou, e w ap resevwa tout sa nou poste. Like li, share li. Ke sa w like ou like pawòl Bondye a tou. God bless you. Yeah. Love you my friend. See you. Bye. Amen.